Sûrement ou okouran de poukisa m di trè bon kontni malgre yon defèt, paske se yon match ke nou prepare dan dè kondisyon difisil e konplike. Pafwa nou te menm ap poze tèt nou kesyon, èske nou pral gen yon ekip pou nou rive jwe match sa? Paske se yon match ke nou prepare avèk yon arive isit la le 7. Le 7 la, seyans lan li pa t fèt akoz de yon reyinyon teknik avèk CONCACAF ki te pwograme e ke nou pa t okouran de sa. Le 8, nou vin aprann ke nou gen 2 jwè ki te pran vaksen apre match Bermude la e ki te pozitif. Donk pou nou menm, sa te gen yon faktè pa rapò avèk vaksen an, te gen yon faktè de responsablite ladan l. Neyanmwen, le landemen, nou vin aprann ke gen lòt jwè ankò ki vin pozitif. Donk apati de moman sa, antrènman yo pa t menm ditou. Tout sa ke n te vle prepare te vin difisil pou n mete yo an plas. Le 10, CONCACAF anile seyans antrènman ke nou te prevwa a. E lè nou gade tout difikilte sa yo e kontni de match ke nou fè yè la, nou di tèt nou ke match nul la, li t ap rezilta ekitab, rezilta pafè pa rapò a sa ke nou rann sou teren an. Men aprè, se vre ke nou rive yon kote nan match la, kote ke avèk staff la ki la ankò redwi, l'idée c'était de garder au maximum l'équilibre d'équipe. Donc c'est quelque chose à prendre en compte pour les matchs à venir par rapport aux joueurs disponibles sur le banc. La mauvaise chose, c'est que nou pran yon gòl se yon bagay ke nou te prepare, nou pran yon gòl se yon bagay ke nou te mete an plas, sètadi yon ekip ki renmen ale chèche des passes dans les intervalles pour des projections rapides. Nou pran yon pas nan yon entèval entre Duckens et Leverton, pandan ke defans lan te an plas, ki oblije tout defans lan pou li dezòganize epi eksantre Kevin, e apati de se moman nou gen yon eleman an mwens dan laks, menm lè Martin te fè yon kous dyagonal pou ranplase Kevin, men se pa la menm choz an etan an plas ke revenir, donk ki te an ti pe konplike. Sa, dezyèm bagay nou pa t renmen, se le fèt ke yo reyisi yon konbinezon a la 50èm segonn di match, yon konbinezon ke nou te prevwa, ke nou te prepare kont konbinezon sa. Apati di moman ke ekip la li met yon bagay an plas, li reyisi l, se ke li gen yon konfyans, e sitou an debi de match, yo vin gen yon konfyans, sof ke nou te okouran ke yo pral fè l, e malerezman, nou pa t ase reyaktif sou teren an pou n te rezoud pwoblèm sa ke nou te prevwa a. Epi sa ke n te renmen, se laksyon, sitou pa la reyaksyon, men laksyon. Nou gen premye sitiyasyon match la, odela de kònè ke yo gen a la 50èm segonn, nou gen premye aksyon match la avèk Derrick, le 1-2 avèk Caneji. M panse ke li en ti pe presipite l two vit, men lè w sou kote, se fasil pou wè a lenstan T. Donk, epi malgre l'ouverture du score, nou gen ankò de trè bòn peryòd de posesyon, epi avèk yon sòti de bal ke nou te prepare ankò yon fwa, la ankò avèk la posibilite de sòti avèk latero yo. Pas 2 a 2 pou Martin, ki li menm nan yon dezyèm tan pral chèche Arcus pou yon sant an retrè pou Derrick. Donk se youn nan bagay ke nou renmen, odela de sitiyasyon, aksyon ke nou kreye, men se sa ke nou te travay, ke se swa pou nou mete yo an difikilte lè yo gen balon an, oubyen pou nou menm avèk balon pou nou kreye de sitiyasyon. Donk lè nou reyisi jan de bagay sa yo, sa mete ekip la un ti peu plis an konfyans. E sa pèmèt tou nou menm nan staff la pou nou kontinye travay sou detay yo afen ke nou ede ekip la, endividyèlman jwè yo optimize pèfòmans yo afen ke kolektif la li menm li tire pwofi de sa. Se sa? Se sa. On parle de renfort. Pou lenstan, nou genyen Mechack ki ap ranplase Saba, paske Hervé pa t janm rive vrèman rantre nan 23 a pou deja retour de blessure li, epi aprè pou dòt pwoblèm osi a voir avèk la fédération directement. Aprè, nou gen Bikou, Bissainthe Bikou e Alan Jérôme ki ap rive jwenn nou aswè a, mwen kwè selon team manager a. Donk se yon bòn nouvèl. Sa pral pèmèt ke Non sèlman dans un premier temps nou travay avèk yon gwoup pi konsekan pou n prepare kontni kont Kanada a, e nan yon dezyèm tan genyen un petit peu plus d'options sou tèren, sou ban an, an plis de yon gadyen ranplasan, bagay ke nou pa t genyen yè. Kanada wi ki rive, coach. Wi, se sa, yon ekip ke nou jwe avèk li 2 fwa deja nan entèval de yon semèn. E la, sa pral fè, le 15, sa ap fè yon mwa depi ke nou jwe dezyèm match sa kont yo menm. Yon match ke nou bat tèt nou, que ce soit à l'aller et voire même au retour. Des leçons à tirer et quelque chose aussi à mettre en place par rapport à ekip sa, sa ke nou te prepare avan, ki te reyisi, epi sa ke nou vin wè de yo menm e nou menm tou, grandi ke nou grandi avèk kolektif sa. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi.